Lè ke m fin blese, li ban mwen yon papye e ke pou mwen kapab esiye m, pou m kapab siye m. Epi mwen menm m pa t alèz. Pou m di w sa byen, m pa t alèz. Nan aswè lè ke m al dòmi egzakteman tout kote lòt timoun yo te ye a, m te vin gen lafyèv. Salut, salut tout bèl moun mwen yo, Edilou ma mamacita antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Kòm nou kapab wèl deja pa rapò a tit e kòmansman videyo a, jenòm sa ap esplike kòman ke yon pè etranje te vyole li, ta sanble pè an se yon ameriken li ye, epi li menm jenòm nan ki pat gen mwayen, paran li pat gen mwayen vrèman, li te oblije chèche yon òfelina pou li refijye li, ebyen se nan òfelina sa li rankontre avèk pè an, pè an te arive vyole li pandan 2 fwa. Men jis avan mwen rantre pi fon nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn nan nou menm ki abòne avèk chanèl la depi nan kòmansman e jiska prezan nou la toujou, mwen di nou yon gran mèsi. Mèsi avèk nou menm ki abòne pandan semèn sa, mwen wè nou abòne anpil, sa vrèman fè mwen plezi. Kontinye abòne pou mwen, nou pap regrèt. Envite yon fanmi nou, yon zanmi nou vin antre nan fanmi an, nou pap regrèt. Pi devan mwen pral kite nou tande tout esplikasyon jenòm nan ki ap di kòman pè an te fè vyole li. Gen anpil moun ki ap kriminen li, k ap di si te gen yon premye fwa epi gen yon dezyèm fwa se paske li te vle. Men fòk nou pa jije yon moun konsa paske nou pa konnen kòman moun nan li menm li te ap prepare li pou li te kapab denonse moun nan. Epi nou pa konnen kisa moun nan ap travèse nan moman sa a. Anpil bagay nou ap di li, ap frase li, ap kapab rann ni tiye tèt li. An nou sispann jije. M ap kite nou tande videyo a, n ap kwaze ankò. Je vous aime. Gwo bizou, mwen renmen nou anpil anpil. Mwa! Aprè ke mwen te leve Senjan, bon, sa te difisil pou mwen. E ke pou m te viv koz de mwayen ekonomik, tout jan de bagay sa yo. E ke mwen pa t viv ansanm avèk papa m, papa m te fè abandon ansanm avèk nou. E depi de lane 2000. Se konsa, nou t ap pase mizè, se te nou de, mwen menm, ansanm avèk yon lòt ti frè m. Ok. Epi, m te egzakteman deside leve pou m kapab al chèche yon lavi miyò. Men m pa konn egzakteman kisa ke, ki kote m prale. M te pran direksyon, mwen kite egzakteman vil Senjan di Sid e ke mwen te rive egzakteman nan vil Okay. Lè ke m te rive nan vil Okay, mwen agoch, mwen adwat, mwen pa gen yon moun, mwen pa konn kote egzakteman ke m te prale. Men se konsa, mwen te rankontre ansanm avèk yon moun, epi li di m ke l ap mennen m egzakteman yon kote ki rele La Madòn, se te egzakteman la santral òfelina Espwa te ye. Epi li te egzakteman mennen m la, se konsa yo te akeyi m, egzakteman, m te egzakteman rive nan pwojè Espwa. Se te 2011, 2011 a 2012, kòmsa, paske se te aprè tranblemanntè te fin pase. Epi se konsa mwen rive egzakteman nan La Madòn, epi mwen jwenn ansanm avèk, mwen rankontre ansanm avèk responsab òfelina a, ki se egzakteman Pè Marc Walker Romero, epi ki te pran m a senpati. Mwen te fè konbyen jou La Madòn avan menm ke yo te rive m Madan, yo te voye m Madankòm, kote egzakteman òfelen yo ye a. Nan lè sa yo, m te gen egzakteman 12 ou 13 an konsa. Lè m ke m rive nan pwojè la, m te toujou jwenn Pè Marc Romero te toujou adopte m, al manje lakay li, ok. M kapab di ou sa byen, m te rive nan yon moman kote ke m pa t prèske manje nouriti ke timoun yo kòmsi konn manje nan òfelina a. So, paske chak moman, m toujou al lakay Pè Mak, oubyen ke li menm mwen akonpanye l al ansanm avèk mwen. Paske de tanzantan Pè Mak toujou vin egzakteman nan òfelina a. Lè ke l prale, swa m al ansanm avèk li. E se konsa l te toujou ap pale ansanm avèk mwen, li te toujou egzakteman sou laptop li, m bò kote l, epi l ap pale de istwa ki pase. Men yon sèten tan ke m vin wè ke se chanje li menm ansanm avèk mwen de jès ke l ap fè m, ke m pa t janm kapab rive konprann sa egzakteman dèyè sa jès ke l ap fè yo, kisa yo te ye. E se konsa, mwen rive egzakteman, Pè Mak te rive menm poze m kesyon. Kote ke li fè de jès manyen sen m, ok, pandan ke m te bò kote l. M pa t konprann ak tou sa. Ou konprann sa m di w? So, epi li menm mande m ke pou mwen viv seksyèlman ansanm avèk li. Mwen te di l non, mwen konnen ke se fi ansanm avèk gason ki fè sa. Èske w konprann sa m di w? Epi li di m, bon, se pa yon pwoblèm, si mwen aksepte fè sa, li fè m òf ke l ap fè m kite egzakteman peyi a, epi li fè m òf lajan ke pou m viv egzakteman yon lòt kote, ke Etazini, ke egzakteman kote ke mwen m kapab ale. Li vyole m. Epi premyè fwa ke li itilize kondòm, ke li fè l, Epi aprè ke l te fin fè l, mwen blese. E lè ke m fin blese, li ban mwen yon papye e ke pou mwen kapab esiye m, pou m kapab siye m. Epi mwen menm m pa t alèz. Pou m di w sa byen, m pa t alèz. Nan aswè lè ke m al dòmi egzakteman tout kote lòt timoun yo te ye a, m te vin gen lafyèv. Pwoblèm ke ki m vin rankontre la, li rann ke menm si m te fè kèlkeswa etid ke m gen, m rann ke m sikatrize, lespri m kòmsi m ta di w, anfèt, sa m vle w konprann sa. Li vrèman dwòl. Lè m ap analize bagay sa, m ap mande ke èske se pa yon espri satanik ki te rantre lakay Pè Mak Walker. Paske pou jan ke l te montre m ke li te renmen m. Èske w konprann sa m di w la? M pa, mwen menm m kapab di w sa, m p ap jwenn ase de mo kòmsi pou m montre w, pou m ta kapab eksprime m, pou m di l ke, ki jan sa ye. Èske w konprann sa m di w? M p ap jwenn ase de mo. Paske pou mwen menm ta sanble-t-il ke se te yon espri satanik ki rann ke Pè Mak Walker chwazi fè m abi. Paske jeneralman ke m panse ke li te reprezante egzakteman apre Bondye nan syèl la pou timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa yo, e m kapab di ke se te yon papa, li te manman pou yo an menm tan. Men, m pa konnen èske se mwen menm li te chwazi fè l, oubyen èske se paske l te gen yon lanmou ki te vin depase pou mwen ki rann ke kòmsi Epi menm kote l gen lanmou sa, epi yon espri de mal rantre nan li menm ki chwazi fè ke l vin gen menm lanmou ke pou li egzakteman pataj, pou l vyole m seksyèlman. Si m di l ke l fè l ansanm avèk yon lòt moun ke mwen pa okouran sa. Konprann sa m di w? E se sitou si ta gen yon lòt moun ki okouran l ke se ta se te kapab responsab yo. E si yo konnen l tou, m pa kwè ke y ap egzakteman pran yon desizyon kont Pè Mak Walker. Mwen genyen egzakteman jij denstriksyon dèkay ki te egzakteman tande m. Epi answit, mwen gen yon avoka ke mwen pran sou dosye sa. Epi avoka egzakteman ap travay avèk dosye a. Men, e pou m di w sa byen ke gen kèk bagay ki te gen dwa gentan regle, ki te gen dwa gentan fèt, men koz afè kovid 19 la ki te vin egzakteman fè yon enpak nan lavi chaken de nou menm, swa k ap viv, swa pa bò isi an Ayiti. Tout le mond jeneralman. Bon sa te vin rann kòmsi ki te mete yon tadman egzakteman nan dosye a. Men m panse ke osito ke ta gen egzakteman yon amelyorasyon, swa yo te kapab jwenn swa yon vaksen petèt, oubyen ta vin gen yon lòt bagay ki fèt, e pou maladi sa a moun te kapab jwenn swa yon solisyon, oubyen amelyorasyon, donk m panse ke dosye a pran faz ke l dwe pran. Èske w konprann sa m di w? E mwen menm tou, pou m di w ke mwen prè ke osito ke Pè Mak Walker Romero ta jwenn swa manda ke mwen menm ke lèt envitasyon ke m ta voye ba li, e kèlkeswa egzakteman kote a, mwen menm mwen prè ke pou m egzakteman al reponn kesyon devan lajistis ansanm avèk Pè Mak Walker. M panse ke li ekstrèmman enpòtan ke pou responsab yo, kòmsi pran sa an chaj, an men. Donk ke pou sa pa ta rive swa yon lòt moun ki te tonbe nan menm sitiyasyon ansanm avèk mwen an, e an menm tan tou, menm yon lòt nasyon egzakteman swa ki ta deside pote èd swa pa bò isi pou moun ki nan dans le besoin, ke pou pa ta gen menm entansyon ansanm avèk sa. Menm entansyon ke pou yo vyole yo epi fè yo abi seksyèl, epi apre sa pou yo konnen ke sa pase kòm sa. Se tou senpleman sa. M pa ta swete ke pou sa rive yon lòt pwochèn fwa. E m pa ta swete ke l rive yon frè m oubyen yon sè m. Men pou m di w ke mwen konnen gen anpil viktim, mwen tande, Alò, konnen se de moun ke w kapab site, men mwen tande jeneralman atravè lèzon ke anpil moun ki viktim menm jan ansanm avèk mwen, menm lè istwa a diferan, men gen anpil viktim jeneralman ki kòmsi, anfen ke se kòmsi prezans Bondye ki rann ke yo pa swa anpwazone tèt yo, pa suiside tèt yo. Mwen menm pou m di w sa m te gen lentansyon fè sa. Avan menm ke m te kite pwojè a, m te deside fè l, paske m te di ke Ou konnen sa mwen menm ke m kapab di w ke m te di? M te deside de suiside tèt mwen oudimwens a fè abandon ansanm avèk òfelina a. Men, refleksyon ke m te fè, m te di si mwen tiye tèt mwen egzakteman bò kote grann mwen, m pa m p ap jwenn sèkèy ki pou antere m. Ke yo p ap ka antere m. Paske m konnen sa sa ap vrèman difisil pou yo. Èske w konprann sa m di w? M te di ke m ap deside fè l epi y ap jwenn mwen egzakteman swa m mouri nan òfelina e òfelina ap kapab egzakteman antere m epi y ap tere m sa ap fini. Pou mwen menm se sa m te di. Men aprè, m te wè ke fè abandon se te meyè chwa. E vrèman vre, m reyalize ke lè yon moun swiside tèt li, menm si w menm ou p ap gen ou p ap jije menm ankò. So, tou dwat se nan lanfè. Konn sa m di w? Atravè Labib ke gen kèk pasaj ke mwen li, alalimit ke yon moun swiside tèt li, ke moun sa p ap menm wè fas a ansanm ak Bondye ankò. So se yon moun ki tou ale dirèkteman vè lanfè. Donk, m kapab di w se rezon sa k fè m te vin wè ke, aprè ke m vin wè ke m gen rezon ke si m pa t swiside tèt mwen. Konn sa m di w? Men nan lè ke sa te rive m nan, m pa t wè, M pa t konprann ni Labib, m pa t konn li Labib pou m te konprann sa. Lè m vin wè ke m pa t si de tèt mwen, e kòmsi m wè m vin gen doub rezon. Men m toujou rete ansanm avèk yon sikatris ki kòmsi ki p ap janm rete, rete nan, ki p ap janm geri jeneralman. Ok mes amours sa se foto pè ya nou wè enfo yo anbal kote yo voye manda envitasyon ba li mwen rete kwè nou tande videyo a avèk anpil atansyon videyo sa li kapab sèvi nou yon leson lè nou fè pitit nou pase tout mizè ansanm avèk li nou pa ka rive nan yon distans pou nou abandone timoun nan pou timoun nan pral pran anpil echèk nan lavil poul pral sibi yon seri de krim nan lavil. Epi lòt konsèy map ban nou eseye pa fè kòmantè yo two kriyèl paske videyo an li sou rezo sosyo a lap pataje alawonnbadè li ka rive jwenn moun nan nou pa konnen ki efè li kapab fè sou moun nan psikolojikman paske gen yon dam nan Facebook lè lap fè videyo zen li antre nan pèsonalite moun yo anpil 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 Lotrejou li fè yon videyo de frè jòj ebyen frè jòj jwenn videyo a frè jòj pale ok menm lè yo pa konnenw vrèman men pa eseye frase moun yo lè wap fè videyo ou yo pa eseye antre nan pèsonalite moun mwen wè dam sa te fè yon videyo de Ricardo Nelson lap di Ricardo Nelson figi fè figi wòch li pa posib map kite nou la nap kwaze ankò bye bye je vous aime gwo.